Prezante w pou nou epi di nou ki kote ou sòti. Non pa m se Jean Baptiste Jerry, mwen sòti Plato Santral, pli presizeman Mibalè. Ok. Di nou, depi kilè w ap itilize sèvis Natcash la? Bon, m ap itilize sèvis Natcash la, e apeprè, sa ka gen, dizon, 5, 6 a, 5 a 6 mwa. Ok. Di nou ki pi bèl eksperyans ou fè avèk Natcash? Pa menm bezwen di l, tout moun gentan wè l. Pi bèl eksperyans lan, se jodi a ke nou resevwa prim sa. Donk, pa gen asòti de la, se pi bèl eksperyans mwen. E m swete lòt moun jwi de opòtinite sa. Ok. Kisa ou ka di yon moun ki ap itilize sèvis nou yo, men ki poko genyen nan tiraj la, oubyen ki poko gen yon prim ditou nan tiraj ke nou konn abitye fè yo? Sa ke m ka di yon moun, se kontinye itilize Natcash, fè tranzaksyon, ke w ap voye yon kòb oubyen w ap resevwa, oubyen w ap rechaje telefòn ou. Se yon sèvis tou ki fyab, olye ke ou pran lari avèk kòb sou ou, ou genyen l sou telefòn ou. Donk, li favorab ke tout moun itilize sèvis la. Ok. Antanke jèn epi milyonè tou, di nou ki plan ou? Bon, plan pa m, se kontinye travay e adisyone sa avèk lòt ke m te gentan fè travay deja, yon fason pou m kapab grandi plis e pi rapid. Ok. Èske ou gen yon konsèy pou yon moun ki ap itilize Natcash? Konsèy pa m se pa neglije sèvis la, paske se yon sèvis ki trè bon. Donk, itilize l e ou pa gen pèt ladan l, paske menm si w ta peye yon frè, se yon sèvis li ye, se toutafè nòmal. Se konsèy pa m pou tout moun k ap itilize Natcash. Ok. N ap ba ou chans pou fè yon konklizyon pou nou de kijan w santi w epi kijan w ap viv moman sa ke w ladann nan. Bon, m santi m vrèman emu. Donk, pa gen mo pou m eksprime kòman m santi m nan moman an la, men kè m kontan. Menm si fizikman nou pa remake l, men m kontan. Dakò, mesye Jerry, e ankò felisitasyon. N ap pwofite di tout moun ki poko fè retrè, ki poko fè depo, ki poko elaji kont yo tou, kontinye fè sa pou nou ka pwochen milyonè a, paske nou pral pran 3 milyonè olye de yon milyonè pou mwa desanm nan. Se ka ou menm lòt semèn nan ki pral gen chans pou nou fè bèl entèvyou sa a, jan nou sot fè bèl entèvyou sa a avèk twazyèm milyonè nou. Mèsi ankò, mesye Jerry, e felisitasyon. Dakò, mèsi. Dakò.